Kite mwen mesye Bondye! Pale tenten nou mèt jourem sou komantè m pap janm li yo wap pedi tan jourem nan komantè m pa li mesaj ou. Mezanmi dènye kouk tiye koukou nou aprann ke papa Obed Kiki tiye tèt li. Bon gen moun daprè enfo nou gen, gen moun kap di se li menm ki tiye tèt li paske yo jwenn li benyen ak san, gen moun menm ki di se bandi yo ki tiye l paske li te bay tout moun ki te kòmsi patisipe nan lanmò Evelyne nan. Enfòmasyon sa se yon enfòmasyon tris li ye malgre enfòmasyon Evelyne nan te tris tou. Map mande nou abòne ak chanèl la pou nou ka jwenn rès videyo a. Ki like e pataje videyo sa pou mwen. Nap fè w konnen ou menm ki pa konn kòman pou abòne ak chanèl yon moun, wap jis gade nan ekran telefòn kap pase nan videyo a, wap ale wap tape DJ Remy Sound info. Ou te mèt tape DJ Remy Sound wap annik wè l monte. Epi wap ale kote ou wè gen ikon nonm nan, wap jis klike nan bouton ki make subscribe la, oubyen si se an fransè telefòn ou an ye lap make s'abonner. Wap jis klike sou li wap wè li pap wouj ankò lap vin an gri. Ebyen mèsi, avèk mwen nou pral gade tout kòmantè mwen tap gade sou Facebook yè yo. Mwen tap gade kòmantè yo, sa fè m pat ko poste videyo a paske m konnen YouTube te ka bloke l pou sètèn kondisyon. Ou konnen YouTube pa mele avèk san, videyo sa te gen anpil san ladann. Mwen jis modifye videyo a, mwen pran kèk kòmantè. Ou kapab li ansanm avèk mwen kòmantè sa yo nap gade la, kote anpil moun sezi lè yo tande papa Obed Kiki li menm li touye tèt li. Ou konnen li menm se yon granmoun li ye, li mete pitit li lekòl, li pat mete pitit li lekòl pou zafè kidnapin, pou l ta rive tande ke pitit li nan afè kidnapin. Ou konnen granmoun sa yo, yo menm, yo antre nan laj, tansyon yo wo tou sa, yo ka bay tèt yo pwoblèm. Men daprè kèk enfo nou genyen anplis, nou konnen yo di nou se ta sanble se pati mesye ke yo te di ki te nan zak la tou a ki tiye l, ben sa nou pa fin konnen. Ebyen mèsi a ou menm ki like e pataje videyo sa. Ou kapab toujou rete li kòmantè yo. Ou ka kòmante anba videyo m nan tou pou di m sa w panse de travay ke m ap fè yo. Mèsi.